Hello guys kòman nou ye? Pa bliye ou sou chanèl Me Tyson Tube. Deja ou gentan wè tit videyo a. Vin pale w de Sè Rose. Ok, kote ke yon bon zanmi l pale de li, li fè konnen ke vòz k ap sikile a se yon bagay ki pase byen lontan kote ke li di anpil moun ap denigre Sè Rose ap poste vòz la ki pase byen lontan. Li fè konnen ke Sè Rose t ap byen viv, li pa mouri an move leta. Ok, nou pral kite w al gade videyo sa guys. Pa bliye si w potko abòne avèk chanèl la, fè sa depi jodi a pou w pa rate lòt pwochen videyo ke nou pral poste a. Epi pa bliye like videyo a epi kòmante. Ok guys, nou pral gade videyo a. Gon pakèt moun m wè k ap voye yon pakèt vwaz sou Facebook. E m ap di l, e m ap redi l ankò. Gen manti ki sanble ak verite. Gen verite ki sanble ak manti. Koute byen wi. Gen manti ki sanble ak verite, gen verite ki sanble ak manti. Koute. Sè Rose, gon vwaz k ap sikile sou Facebook, ke m wè anpil moun sikile vwaz la. Men, laplipa Ayisyen, kit nan mond, kit nan sektè evanjelik la, oubyen kit ki pa nan sektè evanjelik la, sa yo toujou, yo pa wè anyen w fè byen, men yo pran mal la pou yo kritike w. Laplipa moun jounen jodi a k ap sikile vwaz sa sou entènèt, yo pa konnen Sè Rose vrèman vre. Moun yo pa konnen Sè Rose. Laplipa de moun k ap sikile vwaz yo, yo pa konnen Sè Rose. Men moun ki konn Sè Rose, n ap wè vwaz yo, se vwaz ki pase lontan deja. Mezanmi, ban m di nou. Mwen rekonèt Sè Rose apati de 2015. Mwen ak Sè Rose rekonèt apati de 2015. Mwen ak Sè Rose rekonèt. M sonje m te fè yon foto avèk Sè Rose m poste sou entènèt. Sè Rose gen moun pa l menm ki rele Sè Rose ki di Sè Rose a mon zanmi poste wi, èske w konn moun sa? Sè Rose di wi se moun pa m, zanmi pa m. Ebyen, vwaz Sè Rose sikile yo, se de vwaz ki te pase deja. Se pa vwaz konnya. Mwen avèk Sè Rose rankontre. Mwen avèk Sè Rose nou rankontre nan mwa sa menm, nan mwa avril la. Mwen avèk Sè Rose ansanm. Mezanmi pou Sè Rose fè yon vwaz ke di te sou chèz woulant. Sè Rose te sou chèz woulant vrèman vre. Men Sè Rose kite chèz woulant lan depi lontan. Sè Rose pa sou chèz woulant ankò. Men tèlman Ayisyen an bezyen pran kritik la. Mezanmi pou sa Sè Rose fè nan mizik evanjelik la. M pa kwè lèzòm te ka kite tout bèl mizik Sè Rose fè pou y ap onore Sè Rose. Se avèk yon vwaz de mizè l te konn pase, kounye a pou y ap sal imaj fi a. Depi lè Sè Rose te vivan, pa gen moun ki te janm poste vwaz la. Pa gen moun ki te janm poste mizè Sè Rose te konn pase. Wi, Sè Rose te konn pase mizè. Men mizè l te konn pase yo se mizè lontan, se pa mizè kounye a. Nou menm lòm, fò nou pase mizè, yes, fò nou soufri. Yes, fò nou soufri. Labib di w sa menm. Li di w asèpte soufrans yo, men soufrans yo p ap la pou tout tan. Se sa l di w. Paske Jezi ki Jezi, Jezi te soufri e Jezi te asèpte soufrans li te pran yo. Li asèpte soufrans yo e l mouri pou mwen avè w. Jezi mouri, se pou mwen avè w Jezi mouri. Se ke Jezi soufri, li pran maladi tou. Jezi soufri, li pran maladi tou. E sa fè Labib di w, keleswa moun ki asèpte sèvi Kris, lavi l pa ka fini mal. Lavi Sè Rose pa fini mal. Men gon pakèt moun ki pran vwaz yo pou y ap dekri ke lavi Sè Rose fini mal. Lavi Sè Rose pa fini mal, paske Sè Rose se nan Kris. Mezanmi, Sè Rose fè konnen li t ap dòmi nan Padriyo. Li te k ap dòmi nan Padriyo. Men se bagay ki pase, se pa bagay kounye a. Sè Rose te fèmye kay nan ri Ogèn nan la. Sè Rose fèmye kay. Li fèmye a wons li. Sè Rose t ap viv nan apatman ki tou pre m nan la. Pou moun ki konn Orlando, Sè Rose t ap viv nan Metro West la. Sè Rose t ap viv nan Metro West la apati de 2015, 2014, 2016. An 2017, Sè Rose move. Sè Rose pèmi Awous. Sè Rose t ap viv nan Awous. Apre li vin kite Awous li, l ale. Tout dènye mo la, Sè Rose pèmi Awous ankò. Sè Rose pèmi Awous ankò. Sè Rose te ka dòmi nan Patreon. Men se bagay pase, se pa bagay kounya. Lè nou pa konn lavi yon moun pa dekri l. Se youn nan bagay m toujou fè. Lè m pa konn anyen de yon moun, lè m wè moun ap pale de li, m fèmen bouch mwen. Paske m pa pale de moun, paske m pa konn anyen de moun nan. Lè w voye moute de yon moun, tann se lè w konnen de li. Moun k ap pran, moun k ap pran vwaz yo k ap sikile sou Facebook la, m pale avè nou menm. Moun k ap pran vwaz k ap sikile sou Facebook yo. Live sa m fè se pou nou menm. Fò nou sispann denigre lavi yon moun nou pa konnen. Fò nou sispann pale de yon moun nou pa konnen. Paske labib kondane sa. Ou pale de yon moun ou konnen ou pa pale de yon moun ou pa konnen. Nou menm nou te panse Sè Rose fon vwaz ke l ap dòmi nan patrio. Sè Rose fon vwaz ke gen pwoblèm avèk mari l. Yes! Sè Rose son lòm li ye. Li kapab gen pwoblèm avèk mari l. Mwen menm m kapab gen pwoblèm avèk madanm mwen. Madanm mwen kapab gen pwoblèm avè m. Son kretyen m ye. Men se pa paske l ap rakonte vwaz kote li te gen pwoblèm avèk mari l, Sè Rose te bouke. Yes, m konnen Sè Rose bouke. Sè Rose te konn al jwe pwogram vrèman vre. Li konn nan minwi. Li konn nan minwi, inè di maten, Sè Rose ap jwe pwogram. Misye gou lè Sè Rose an 2016, Sè Rose al jwe yon pwogram Miami. Li nan inè di maten. Se lè m te gon mennaj li rele m, li di m vin nan wout avèk Sè Rose, Sè Rose ap moute. M te gen mennaj mwen te rete, ex mennaj mwen te rete lakay Sè Rose. Se ke m konnen Sè Rose trè byen. Moun ki pa konnen yo, e vwaz sa y ap pran y ap sikile sou Facebook la pou pèmèt imaj Sè Rose, pou pèmèt lavi fini mal, m ap di w sa aswè a lavi Sè Rose pa fini mal. Lavi Sè Rose pa fini mal. Se vre, Sè Rose te ka pa t gen kay nan moman, li te ka pa t gen kay, men Sè Rose pa mouri nan patrio. Sè Rose pa mouri nan kwen kay moun. Li te fè myawous. Mwen avèk Sè Rose pale, sa gen apèn yon 3 semèn mwen avèk Sè Rose pale yon pwojè. Mwen ak Sè Rose pale de yon pwojè, sa gen pase twò de 4 semèn sa gen pase. M te menm gen randevou, mwen avèk, m t al lakay Sè Rose. Tou de nan jou k ap vini yo. Mwen avè l gen randevou pou m t al lakay li. Paske mwen avè l te gen yon pwojè nou t ap pale pou nou ta regle pwojè a. Mezanmi, fò nou sispann denigre yon moun. M ap di nou sa, moun ki te pèmèt Sè Rose fèmye kay Awous menm kot Sè Rose ap viv la. Se moun sa menm ki t ap pèmèt mwen menm fè m jwenn mwayen posib pou m achte yon kay. Pou moun ki pa konnen yo, pou moun k ap denigre moun nan, pou moun k ap denigre moun nan, moun sa menm ki fèmye, ki te fèmye kay pou Sè Rose la, se moun sa menm mwen avè l gon pwojè, ki t ap, mwen avè l gon pwojè aktyèlman la menm, mwen avè l gon pwojè. Sè Rose pa t ap viv nan kay, nan kwen kay moun. Sè Rose pa mouri nan patrio. Lavi Sè Rose pa fini mal. Lèzòm, ou mèt fè tout sa w fè byen. Lèzòm pa pran w pou anyen, men sa mal la yo pran yo kenbe pou yo dechire do w. Fò m di w aswè a, ou wè ou menm k ap pran vwaz sa k ap sikile sou Facebook la, panse a lavi w tou. Panse w lè w mouri tou. Ou wè lè w dekri lavi yon moun mal, lavi pa w gen pou pase mal tou. Mèsi guys paske ou te pran sanw ap tan w pou gade videyo a. Pa bliye kòmante, di sa ke w di nan videyo a. Epi map mande w pou al sou Facebook pou al abòne avèk paj Ministère de la Voix du Christ pou wap jwenn bon jan de priyè kap beni nanm ou, kap remoute w lè w nan moman difisil. Pa bliye al fè sa kounye a la. Map kite link e paj la nan deskripsyon videyo a. Wap jis klike sou li epi lap moute w sou paj Facebook la dirèk pou kapab abòne. Ok guys, m ale, nap kwaze nan lòt videyo. Gang gang.